Bonjou, bonswa mes amours, sa depan a lè n ap gade videyo a. Nou ka wè ke se Ariel Smanti. Pou ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, non pa mwen se Ariel Smanti, wi se mwen k Ariel Smanti a. E ou menm ki abone ak chanèl lan e ki p ap gade m pou la premyè fwa, mwen di w mèsi. E m ap di w mèsi lefèt ke, m ap di nou mèsi lefèt ke nou sipòte m. E ke nou ka wè kè m kontan jodi an. E mwen vin avèk yon mayo, nou ka wè sa ekri Ariel Smanti YouTube, donk. M te sipoze fè yon videyo de remèsiman oubyen yon live pou nou depi byen lontan paske chanèl nou gen plis ke 2 mwa depi l monetize. M te vin vrèman pa gen tan paske travay mwen pa t pèmèt mwen. M te vin pa gen yon kòmsi yon orè egzakteman paske orè mwen te vin varye epi san konte lòt aktivite m ankò donk sa vin te sa te trè konplike pou mwen. Men peu enpòt. Parce que il n'est jamais trop tard pour bien faire. E jodi an, mwen vin fè yon ti videyo pou nou, mwen m pa prete, paske m pa t ka fè live tou jodi an, m panse lòt semèn n ap jwenn live, pou m di nou ke mwen pa bliye nou, pou m di nou mèsi, mèsi enfiniman. Non sèlman mwen gen yon ka abone, mwen arive monetize, e se gras a nou, paske malgre mwen pa aktif, mwen pa twò aktif, E nou mande pou mwen anpil, gen ki inbox mwen, ki ekri, men gen ki ekri anba kòmantè anba videyo pou yo di Ariel Smanti, sa k ap fèt? Ou konprann? M pa bliye nou. Konsènan Pouchon, m te gen yon cho sou pye, m te di m ap mete sou pye, m ap travay pou li, m panse se dènye semèn. Donk, m pa bliye nou, m gen anpil sipriz pou nou, e m ap di nou mèsi anpil anpil. Byen ke se pa konsa m te vle fè mo de remèsiman an, oubyen yon live de remèsiman men tan m pa fèl prefere m fèl konsa paske nòmalman nou manke m nou manke m fan mwen yo e map di nou mèsi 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 anpil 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 nou fè kèm kontan mèsi mes amours m panse lòt semèn m ba nou randevou 100% se sur et certain ke m gen anpil sipriz pou nou etc e nap jwenn de nouvo vizaj nou konprann. Pou nou kontinye. Donk mèsi anpil mes amours, mèsi, mèsi anpil. E pa bliye al follow mwen sou IG, Instagram ki se Ariel Smanti, Facebook ki se Ariel Smanti, e pa bliye like paj ki ekri Ariel Show lan an ka ou ta gen plis aktivite pou nou ta wè pou nou fè yon sèl. Mèsi, je vous aime.